Paske lidè yon pèp, se imaj kè pèp la. Jan l trete moun nan geto e konsa yo voye yon lidè vin trete l. Viv ansanm nan e sa k fè mwen m pa gen ankenn pwoblèm avè l. Kit ou jèbèlè nan dyòl ou pa jèbèlè avèk dyòl ou. Paske yo menm yo fè yon batay. Enben nou menm tou, yo menm ki te nan yon klas anba, m te rele yo kalfatra, yo fè yon batay, w ap gade ti bout ba k ap kouri moutre w kay li a pisin, tout nèg ap moutre w kay li, yo fè yon revolisyon, kit li bon, kit li pa bon, yo fè yon revolisyon tèt. Men ou menm tou, ou menm, pèp kalanbè, èske ou stil tou, m tande nou pral vote la, m ap pare tann nou la, mwen sekwe peyi a avè nou la, si n al foure men nan pou kokorat sa yo la. E m ap tann kiyès nèg tou k ap vin rantre anndan geto nan zòn pou di yon moun al vote. Nou rache la manchèt e lè sa nou pral wè ki viv ansanm. Gon jenerasyon la, jou m kite nèg sa yo pran, mwen m p ap pran manch. Non, m pa bezwen zam, m ap pran manchèt a poud. M ap dekapite yon fatra vin di m vin vote. Fou yon fè nan je w. Masisi pèp kaka, fatra avadra.